peyi Dayiti, lavi moun vin pi di. Sa pa t two bon lontan, men te gen plis kè kontan. Kounya yon gwoup moun ap viv, yon lòt gwoup menm ap siviv. Si sa konsa, se fòt Leta. Pòtoprens se yon vil ki kreye an 1749. Li te yon pozisyon ki te parèt pi enteresan pou koloni fransèz la kòm kapital. Dan lèzane 50, 60 yo, yo t ap konte, yo t ap di 150 000 moun. Men lè l vin rive nan ane 2000 yo, men lè sa nou kòmanse pale de 2 milyon moun, gen moun ki di jiska 2 milyon edmi moun. Pandansetan, pa gen enfrastrikti, enfrastrikti yo pa ogmante ni amelyore jan popilasyon ap ogmante. Avan tranblemanntè la, deja te gen pwoblèm lojman k ap poze nan Pòtoprens. Nou te kòmanse di nan sèten katye, moun dòmi pa relèv, paske konn gen yon kay, pa gen ase de plas pou tout moun ladan l dòmi an menm tan. E nou menm, nou menm ap di, piske 4 an, 4 mwa se deja file pou yon senkyèm ane, e ou jwenn jiskaprezan genyen moun ki toujou rete anba tant. 4 an m genyen depi m ap viv nan kan an. Lamizè tounen yon dra l kouvri nou. Nou kache anba lamizè a tankou rat ki foure kò nou anba yon pay pou nou viv. Lè lapli tonbe, nou pa gen kote pou nou rete ditou. Tout prela yo pouri, pouri, pouri. Tout timoun yo lage nan lari, anba labou. Nou bezwen chanjman. Mizè manje tout vyann nou. Nan kondisyon ke moun yo ap viv nan sa nou rele kan yo, li poze yon seri de pwoblèm ke nou pral konfwonte petèt nan 10 an, nan 15 an, lè yon bann timoun leve nan kondisyon sa yo, oubyen sosyalize nan kondisyon sa yo, se de kesyon ki pral retounen sou nou, e se poutèt sa fòk kesyon an ta pran avèk serye. Moun fèt pou yo viv. Atik 22 konstitisyon an di, Leta dwe kreye kondisyon pou tout moun jwenn kote pou yo dòmi. E pa sèl Ayisyen, tout moun sou latè sipoze gen yon kote pou yo dòmi. Men m ap di kominote entènasyonal la, anpil nan nou gen ipokrizi nan nou. Anpil nan nou se ipokrit. Sa k fè nou ipokrit, se paske gouvènman ayisyen ap pede ba nou anana pou sizal, pede ba nou mantò, epi nou gen yon pakèt blan raketè k ap di wi, k ap konfime ke kòb yo ap byen depanse. Men nou menm kòm lidè sosyal, nou menm kòm lidè k ap viv ann Ayiti, nou di tout lajan peyi a se boule yo boule pou granmesi. N ap ba yon egzanp, nan CIRH, plis ke 4 milya dola depanse pou moun kan. Gouvèneman an depanse 50 milyon dola pou fè kay anba mòn kabrit, yon pakèt ti kalòj. Pa gen yon moun nan kan ki jwenn yon kle. Ok. E ou pral vin jwenn pi devan, e menm Leta a, li pral vin rantre nan yon faz kote li pral fè yon lòt fòm dekspilsyon, kote ke l pral ekspilse moun yo, e legalman, kote l pral bay moun yo pito 20 000 goud pou ke yo al afème yon ti chanm kay. Menm si moun nan genyen 5 pitit avèk papa, manman, fè 7, yon ti chanm kay pou 20 000 goud, san ke yo pa teni kont de kantite de moun ki nan fanmi an, sèlman yo gen yon pwogram pou yo lwe yon ti chanm kay pou 20 000 goud. Bon, rezon ki fè m te chwazi 20 000 goud lan, se paske pa t gen lechwa. Bon, si w reziste imedyatman, ou pa vle pran kòb lan, se ekspilsyon. Tou kareman, yo di w ou an rebelyon, ou pa vle, y ap fè yon, Leta ap fè travay li. Pou mwen menm, se yon sè m ki te responsab pou li te ede nou apre sa. Men malgre sa, te toujou gen difikilte paske li te gen pwoblèm pou li peye, pou l peye tout kòb lan pou 1 an. Sa rive ke nou fè kontra 6 mwa avèk mèt li. Men dènyè 6 mwa, li di m, pwopriyetè an te di ke li p ap fè m 6 mwa ankò. Nou, se dènye 6 mwa nou, apre sa pou nou fè yon jan pou nou sòti. Yo di moun yo, nou ap deplase nou anba tant kote nou ye, anba prela, enben, nou pral mete nou anba ti kay sa a, ti kay pwovizwa sa a, se pou yon ti tan. Genyen yo di moun yo, nou pa la pou plis ke 6 mwa. Se sa yo di moun yo. On kay pwovizwa. Sa sa vle di yon kay pwovizwa? Pou mwen menm, yon kay pwovizwa se yon kay ou ka konnen ki ka koute yon kout dire de 3 a 6 mwa. Men lè w ap rale 1 an anba yon chèltè, e bwa yo pa menm bon, yo kenbe bèt ladan yo, epi yo kòmanse pouri tou. W ap kouri sou 4 an ladan l, li pa rive pwovizwa ankò. Kay sa a se yon kay definitif. Yon bagay definitif li ye. Paske kòmsi se yon moun yo t al pran nan yon zòn, yo te vin lage l nan lòt zòn, yo pa bezwen l. Lè m ap di sa nan mo kreyòl la, se yon bèt ou te pran nan yon labou, epi w al remete l nan yon lòt labou ankò. Sa vle di travay sa yo se lave men, siye atè yo ye. Tout dirijan konnen sa malere bezwen. Se atik 19, 22, konstitisyon aplike. Tout gouvènman konnen kay s on dwa moun genyen. Lwa konvansyon pa. Men se konsa ou pral jwenn, pa egzanp, moun nan kan Mozayik tou ki degèpi pa meri Dèlma, yo ekspilse, ebyen yo pral monte nan zòn sa a tou, yo pral jwenn yon espas pou ke yo menm yo kapab rete. E pandan yo la, yo ap viv nan espas, y ap viv nan espas, 1 an pase, 2 zan pral rive, e ou pral jwenn kounye a, e yon moun ki di li se mèt tè, ou pral jwenn kounye a, lapolis pral vini avèk zam alamen ankò sou menm tè sa a, pral vin mete anpil moun deyò. Èske dwa moun ap sispann vyole, ap gen sekirite? Malere ak gran nèg ap fè yon sèl nan linite. Tout bon. Gade nou menm ki soti jis nan 30, nou desantralize Pòtoprens, nou vin jis la. Tanke pou Leta ta ban nou ti kòb pou ede nou la konstwi la, okontrè, ti sa nou te fè avèk ti minorite, ti kal lajan nou genyen, se vini yo vini yo detwi l pou yo pran teren an pou yo vann li bay grandon. Oke, si kounye a se udmo, nou wè dèzenstan Leta k ap vini ankò pou vin kraze nou. Apre 12 jen, sa vle di nou viktim plizyè fwa. Malgre tout milya dola lòt bò dlo voye pou sa, Si sa konsa, se fòt Leta. Gade jous kote nou vin ateri. Nou ba yo tan despas nan vil, nan kapital la. Nou pa mande kouran. Nou pa mande yo dlo. Nan kisa nou nwi yo? Pou nou ateri jouske la pou yo vin bat nou, mete nou deyò tankou se chyen, men kounye a n ap dòmi lè lapli ap tonbe, rad nou sèvi parapli pou ti bebe nou. Tout gouvènman konnen kay s on dwa moun genyen. Lwa konvansyon pa manke. E lè w ap tande lajan k ap depanse, daprè sa anpil moun di, ti kay ke Leta ap konstwi k ap koute plis ke 30 mil dola, e ou gade w wè kay yo, moun yo kritike yo, ki pa reponn a bezwen yo, ou wè se yon gaspiyaj. Leta sa a se yon leta grandon boujwa. Sa vle di se leta sa a li toujou sèvi lenterè grandon avèk boujwa. Se pa yon janm leta ki defann enterè majorite moun k ap viv anndan sitiyasyon. E sa fè nou menm lan pwojè pa nou an, nou pa rele moun yo benefisyè, nou rele moun yo patisipan. Paske nou pa fè kay pou yo, nou ede yo fè kay. Epi nou te fè modèl kay kote ou wè nou chita la yo. Modèl kay sa, lè nou te fè yo, peyizan yo te desann, yo te vin gade. Nou te di yo men modèl nou pwopoze a, ki pwoblèm yo wè. Yo te di n bon, men tèl bagay yo pa renmen, men tèl bagay yo renmen, men nou te di yo èske yo renmen tèl kalite tòl, yo di non yo pa renmen tèl kalite tòl, epi nou te adapte yo avèk jan yo menm yo vle l la. Se nou menm, objektif nou se pa fè kay pou moun yo sèlman, objektif nou se akonpaye moun yo e pou yo viv pi byen. Paske kay la se pa sèlman, paske se poutèt sa nou travay nan domèn agrikilti, nou travay nan domèn elvaj e nou travay nan domèn ranfòsman òganizasyonèl tou. Paske nou menm nou kwè tou ke moun yo, fòk moun yo òganize yo tou, pou yo ka defann dwa yo, defann enterè yo devan Leta, paske yo se sitwayen, se poutèt sa nou menm n ap goumen pou moun sa yo vin tounen de veritab sitwayen. Malgre tout milya dola lòt bò dlo voye pou sa, si sa konsa, se fòt Leta. Paske kesyon lojman an, se pa sèlman fè kay, fòk nou reflechi l an tèm abita. Ki tip de abita nou prale? E kou nou di abita, nou wè kay, nou wè rapò ki gen ant moun k ap viv nan kay yo, nou wè sèvis moun yo ap jwenn, nou wè mòd de regwoupman, men nou wè anpil relasyon ki pral devlope ant moun k ap viv nan inite yo. Kay s on dwa moun genyen. Lwa konvansyon pa manke, sa aplike pou y aplike. Tout dirijan konnen Ayisyen dwe viv byen. Pou yo fyè de peyi yo, kòm eritye zansèt yo. Lè sa Ayiti ap prèske on paradi. Pèsonn moun p ap montre lè l bèl dèzanti. Paske dwa moun ap sispann vyole, ap gen sekirite. Malere ak gran nèg ap fè yon sèl an linite. Tout bon vre. Konnen Augustin, nèg de rasin.